En Christ seul est mon espérance, sa justice est mon assurance. Il est devant Dieu mon appui. Je n'en veux point d'autre que lui. Jésus est ma retraite sûre, le rocher en qui je m'assure. Jésus est ma retraite sûre, le rocher en qui je m'assure. Tout autre asile est périssable, tout autre appui n'est que du sable, qui n'a posé ce fondement, travaille et souffre vainement. Jésus est ma retraite sûre, le rocher en qui je m'assure. Jésus est ma retraite sûre, le rocher en qui je m'assure. Lorsque sur moi s'abat l'orage, sa croix ranime mon courage. Quand tout faiblit autour de moi, sa présence soutient ma foi. Jésus est ma retraite sûre, le rocher en qui je m'assure. Jésus est ma retraite sûre, le rocher en qui je m'assure. Et quand la dernière tempête fondra terrible sur ma tête, comme lui, vainqueur de la mort, j'entrerai radieux aux portes. Jésus est ma retraite sûre, le rocher en qui je m'assure. Jésus est ma retraite sûre, le rocher en qui je m'assure. Lorsque sur moi s'abat l'orage, sa croix ranime mon courage. Quand tout faiblit autour de moi, sa présence soutient ma foi. Jésus est ma retraite sûre, le rocher en qui je m'assure. Jésus est ma retraite sûre, le rocher en qui je m'assure. Jésus est ma retraite sûre, le rocher en qui je m'assure. Jésus est ma retraite sûre, le rocher en qui je m'assure. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Oui, mon âme exalte le Seigneur. et mon esprit se réjouit en Dieu mon Sauveur, car le Tout-Puissant a fait pour moi de grandes choses. Béni soit son saint nom. Papa nou ki nan syèl la, nan non Jezi, Sovè nou ak Senyè nou, nou apwoche devan twòn ou. Nou rann ou aksyon de gras, nou beni non ou e nou glorifye ou. Nou di ou mèsi, Senyè. Mèsi paske ou pèmèt ke nou wè yon lòt jou ankò. Mèsi pou l'être et le mouvement. Mèsi paske nou parmi les vivants. Mèsi, Senyè, pour le souffle de vie qui est encore en nous. Nou beni non ou, nou glorifye ou. Mèsi paske ou pèmèt ke tout ògàn nou yo ap fonksyone. Nou di ou mèsi paske nou gen tout fakilte nou yo, Senyè. Nou kapab deplase, nou ka leve men, pye, nou ka fè mouvman. Nou itilize tout pou nou selebre ou. Se sa k fè nou kapab sèvi avèk pawòl sa a ke David di, se pou tout sa k nan mwen beni Bondye, nanm mwen beni Bondye e pa janm bliye okenn nan byenfè li yo. Nou pa vle amnezik pa rapò a byenfè ou yo, Senyè. Lefètke nou gen lavi, lefèt nou gen souf nan nou, Senyè, se yon rezon pou nou glorifye ou. Sa vle di ou ban n posiblite pou travay nan nou, pou nou eksperimante pwisans e otorite ou, Senyè. O, nou pa vle bliye okenn nan byenfè ou yo. Pi gwo byenfè, pi gwo gras ke nou resevwa de ou menm, c'est le pardon de nos péchés, paske nou te merite, notre Dieu, pou nou te ale, pou nou ta ekstèmine, pou nou ta efase de la face de la terre, paske lajistis se sa l te reklame akoz de fot nou yo. Pou fot nou yo, gen chatiman ki te atache avè l. Pou peche nou yo, gen chatiman ki te atache avè l. Pou sa nou te fè, pou transgresyon nou yo, gen chatiman ki te atache avè l. Men ou peye pri a pou nou, Senyè. Ou retire kondanasyon an pou nou. Ou retire l pou nou, Senyè. Nou gen rezon sifizant pou nou egzalte w. Menm lè n pa ta vle itilize ankenn lòt rezon, menm lè n pa ta gen ankenn lòt rezon, byenke n ap toujou gen rezon, wi, Pè, pou nou louwe w, pou nou egzalte w, men le fait que nous avons reçu le pardon de nos péchés, le fait que nous avons l'espérance de la vie éternelle, le fait que ou pa enpite nou salè inikite nou, le fait que ou peye transgresyon nou yo, ou peye yo a Gòlgota, li rezon sifizant, alelouya, pou nou beni non w, pou nou glorifye non w, Senyè, pou nou egzalte w, notre Dieu. Si nou kapab apwoche kote w, nou jadis ki pa t yon pèp, nou jadis ki pa t gen aksè, nou te bezwen yon souvren sakrifikatè, men jodi a ou ban nou aksè atravè Jezikri, nou gen aksè, n ka vin devan twòn ou, Senyè. Se rezon sifizant pou nou chante, pou nou glorifye w, pou nou egzalte w, Senyè, paske tu as fait pour nous de grandes choses, Senyè. Mizapa tout lòt sa w fè pou nou, nan jan w pran swen nou, nan jan w pwoteje nou, nan jan w pa kite ènmi an triyonfe sou nou, nan jan notre Dieu pran pasyans avè nou, nan jan chak jou, nou eksperimante bonte w yo avèk konpasyon w yo. Jan chak jou nou eksperimante mizerikòd ou, jan chak jou nou eksperimante fidelite w. Nou gen rezon, Senyè, pou nou glorifye w. Nou pa vle sa nou poko genyen yo, sa yo priyè poko reponn yo. Nou pa vle yo anpeche nou louwe w, Senyè. Nou pa vle anyen anpeche nou leve men nou vè twòn nan pou nou louwe w, pou nou egzalte w, paske tu as fait pour nous de grandes choses. E sa k fè nou beni w, nou glorifye w, Senyè. E nou apwoche, nou fè deklarasyon sa a, Senyè, que tu es notre asile protecteur, tu es notre ferme abri, tu es notre Dieu, notre retraite sûre. E sa k fè nou apwoche nan yon mond, Senyè, kote tout est instable à quel que soit niveau que ce soit. Au sein des églises, la religion, notre Dieu, est instable. La politique, l'économie sociale, tout bagay enstab. La famille enstab, tout bagay enstab. Tu es notre Dieu, notre ferme appui. Tu es notre asile protecteur, Seigneur. Oh, tu es notre retraite sûre. Nan yon mond ki chaje avèk difikilte, nan yon mond chak jou nou leve, se danje, notre Dieu, n ap fè fas avèk li. Danje vizib e envizib. Ou se azil pwotektè nou. Ou se abri nou, Senyè. Ou se retrèt sur nou, Senyè. E sa k fè se nan ou nou vle kache, se nan ou nou vle rete, se lakay ou nou vle. demeurer, Seigneur notre Dieu, parce que tout autre asile est périssable, tout autre asile, abri n'est que du sable, Seigneur notre Dieu. Wi, nou eksperimante l, gen de bagay ke nou te apiye sou li, Seigneur, li tonbe, l kraze, se akoz ke notre Dieu, nou tonbe nan dezespwa, nou tonbe nan dekourajman, men ou menm, ou p ap janm fayi, jan nou chante l, nou di, lè tout bagay vle sonbre, nou gade Jezi, nou kanpe, nou p ap di notre Dieu, gen de moun, Père Tout-Puissant, bagay yo pa vle sonbre, non, yo pa parèt yo vle sonbre, men bagay yo sonbre, bagay yo kraze, notre Dieu, yo nan faz de restorasyon. Mais béni sois-tu, Seigneur, si yon nonm kapab kraze yon ansyen edifis, yon kay ki pa t byen solid, si yo ka kraze l ou yo restore l, e yo fè yon nouvo batiman nan plas la, tout moun etone, paske yo pa t ka konprann kòman fè nan ti plas sa, yo ka fè yon si gran edifis, à plus forte raison, ou menm, notre Dieu, notre Père, sa yo ki kraze, sa ki brize, notre Dieu, ou kapab pran ni, ou kapab restore l e ou kapab fè glwa ou manifeste ladan l, Seigneur notre Dieu. Menm jan arjil, nou jis wè l, Seigneur, nou wè se labou ke l ye, puiske nou pa potye, nou pa gen l'art de la poterie, nou pa ka fè anyen avè l, notre Dieu, nou jis wè l kòm labou. Men le potier lui-même, Seigneur, lè l wè arjil la, l gentan fè vizyon yon vaz de grand prix, li gentan fè vizyon yon vaz d'honneur, Seigneur, li gentan fè vizyon de vaz ki kapab menm ale nan mize, paske l travay li byen, l konn ki fòm l ap bay. Lè l sou tou la, nou menm ki pa potye, nou pa konn sa l ap fè avè l, pou nou menm, notre Dieu, se vire l ap vire l sèlman. Men le potier lui-même gentan gen nan tèt li imaj sa l pral fè avèk li. Ebyen, se konsa ou menm, Bondye, ki kreye nou, pou anpil moun nou ka parèt ensignifyan, pou pwòp tèt nou, nou ka parèt ensignifyan, men ou menm ki se Bondye, ki Bondye kreyatè nou an, ou konn ki sa w ap fè avè nou, ou konn ki kote w pral avèk nou, ou konn ki fòm ou va ban nou, Senyè. Anpil fwa, nou konn pa vle rete tann ou pou n ret sou tou la pou w vire nou, pou ban nou fòm ke w vle. Men nou di w, Senyè, devan tout sa k ap pase yo, devan tout sa ke nou ap eksperimante, devan tout sa ke nou wè devan nou, devan reyalite sa a ki si menasant, nou remèt tou entre tes mains, afin ke w kapab ban nou fòm ke ou vle, ou kapab fè de nou menm sa ou menm ke w vle a, Senyè. Nou rive nan faz kote nou deklare, Pè, que ta volonté soit faite dans nos vies comme elle est faite au ciel. Nou rive nan pwen, notre Dieu, nou di w ke volonte w fèt nan lavi nou. Si ou menm, Senyè, nan ministè terès ou te di, Ma nourriture est de faire la volonté de celui qui m'a envoyé. À plus forte raison, Senyè, nou dwe soumèt anba volonte w, Pè, afin ke volonte w kapab fèt nan vi nou. A Jetsemane, lè w t ap kriye, Senyè Jezi, ou te di, o, ke koup la elwanye, si gon fason pou sa fèt. Men toutfwa, non pas ma volonté, mais que ta volonté soit faite. Ebyen, notre Dieu, si ou menm ki se lidè nou, si ou menm ki se modèl nou, Jezi, ou te di o Pè que ta volonté soit faite, devan menm doulè, devan traka, devan difikilte, nou priye, nou mande w ke volonte w fèt nan lavi nou, paske notre Dieu, aparamman, dèfwa lè volonte w ap fèt nan vi nou, nou ka pa renmen l, nou ka pa konprann li, men n konnen l pral debouche sur la gloire. Se sa pawòl la anseye nou, piske Jezi, ou te depouye w de divinite w, ou te aksepte mouri yon mò si terib jiska la mort de la croix. O, se sa k fè non w, lè l site, tout demon kouri, non w, lè l site, lanfè tranble, non w, lè l site, zanj yo pwostène, non w, lè l site, latè konnen. O, kiyès ke w ye? Se paske ou te obeyi, se paske ou te aksepte fè la volonté du Père en tant qu'humain, en tant qu'homme, ou te vin montre nou kòman pou n viv. Ebyen, notre Dieu, lè n ap fè volonte w, kapab gen yon peryòd de brizman, kapab gen yon peryòd dabèsman, men l'élévation suivra, paske w se Bondye ki gen plan pou leve nou, notre Dieu. Ou di sila ki bese tèt li, ou va leve l, Seigneur. Ou di nan pawòl ou, imilye nou anba men pwisant ou e ou va leve n au temps convenable. Ebyen, ede nou a viv avèk mindset sa, Seigneur. Tandis ke sosyete a, li anseye nou wè tèt nou kòm priyorite, wè nou kòm priyorite, chèche nou menm, nan nou menm ankò, Pè. Men pandan se tan, pawòl ou di, soumèt nou avè w, soumèt nou avè w, reziste a dyab la, il va aller loin de nous mêmes, Seigneur. Meyè estrateji pou n triyonfe kont les attaques de l'ennemi, meyè estrateji pou w triyonfe dans les combats, meyè estrateji pou nou konnen lapè, lajwa, le bonheur, oh, la pwosperite, meyè estrateji pou nou twouve lagerizon ke nou bezwen pou kò nou, pou nanm nou, pou lespri nou. Se nou soumettre à toi, se nou remettre entièrement à ton pouvoir, Seigneur notre Dieu. Ebyen, nou apwoche, wi, Seigneur notre Dieu, nou chante l, lè dènye tanpèt la leve, se ou menm ki soutni nou nan mitan traka yo. Ebyen, sa vle di, Pè, lajwa ke nou bezwen an, se lè nou remèt nou nan men ou, notre Dieu, n ap konnen l, n ap eksperimante l. Ebyen, nou apwoche, oh, retraite sûre, asile protecteur, bon sauveur, rédempteur adorable, sauveur béni, men nou apwoche kote ou. Oh, nou remèt nan men ou, Seigneur, les familles, Père Tout-Puissant, ou wè an ki difikilte ke yo ye, fanmi yo ap efondre, fanmi yo ap kraze, fanmi an ap divize, Pè, lennemi konnen, li pran plezi de la division, men nou priye ou kapab restore, notre Dieu, ou ka rekoud tisi familyal la, e yo va kontinye avanse. Enkonpreyansyon sa, notre Dieu, ki o milieu des frères et sœurs, ki o milieu de mari, madanm ak pitit, ki o milieu de moun ki abite nan menm kay la, ki lakoz ke gen yon kouran, gen yon tansyon, gen yon atmosfè ki lou nan kay la. Nou priye, notre Dieu, ou kapab pèmèt limilite va rantre nan kè yo e yo va mande padon youn lòt, Pè, e yo va kontinye avanse. Nou priye, Pè Tout-Puissant, pour les leaders évangéliques, sa yo ki gen la charge de ton peuple, genyen ki an fas a de grandes tentations, genyen ki an fas a de grandes pressions, genyen ki an faz de dekourajman, Seigneur, kòm Eli, aprè lè l te fin detwi les prophètes de Baal, li te konnen dekourajman, li te deprime. Gen anpil nan sèvitè e sèvant ou yo ki nan menm sitiyasyon an, nou priye, piske w se abri sur yo, piske w se woche nou, ou se sèl abri, sèl apui ke n ka konte sou li. Nou priye ke w kapab pran men yo, ou kapab fòtifye yo, Seigneur notre Dieu. Nou priye pou frè nou yo ak sè nou yo ki ap viv yon sitiyasyon difisil nan peyi nou, notre Dieu. Chak jou yo leve, yo tande yon lòt bagay. Chak jou yo leve, gen menas, gen presyon, notre Dieu. Chak jou y ap fè fas a de gran danje. Nou priye, Pè Tout-Puissant, ou va kache yo sous l'ombre de tes ailes. Ou va toujou pou yo yon abri pwotektè, yon azil pwotektè. Ou va toujou pou yo sila yo kapab apiye sou li. Paske menm lè tout bagay ta fin sonbre, menm lè tout bagay ta vle kraze, menm lè tout bagay ta fin kraze, si yo vire zye yo gade yo, yo va kanpe menm jan avèk lèzanfan d'Israyèl, lè yo te pike pa sèpan yo nan dezè la, men yo te gade sèpan deren an, e yo te gen lavi sov, Seigneur notre Dieu. Depi yo vire zye gade w, Seigneur, yo va kanpe, yo va kanpe, yo va jwenn pwoteksyon. Pè, nou remèt peyi a nan men w, Dieu de gloire, puiske se ou sèl ki kapab fè. Nous avons tout essayé, nous avons tout tenté. Seigneur, dèfwa n ap mande èske se pa an ridikil ke y ap pase nou, Seigneur, y ap pase nou an derizyon, paske tanto yo di gon bagay ki pral fèt, epi lè n gade l pa janm fèt. Nou remèt tout nan men w, Seigneur. Ou va aji nan peyi sa, ou va rantre dans le conseil des nations. Tout sa yo ki gen otorite, gen pouvwa de desizyon, yo va pran desizyon non pa akoz de enterè pa yo, men yo va pran desizyon, notre Dieu, pour l'intérêt commun de ce peuple ki pandan plizyè ane, plizyè deseni ap kriye, ap lamante, ap soufri. Oh, notre Dieu, notre Père, aie pitié de nous et viens en hâte à notre secours. Ke jenerasyon de Josué a kapab kanpe, ke jenerasyon de Gédéon a kapab kanpe, ke jenerasyon d'Esther, de jenerasyon David, de vayan sòlda, de vayan gèrye va leve kanpe, e yo va pran desten nasyon sa, jeyan sa yo, notre Dieu, ki leve e ki lanse defi, notre Dieu, a avansman peyi sa. Oh, David yo va kanpe e yo va ranvèse yo, yo va lage yo atè, e notre Dieu, rès yo va kouri, sibaltèn yo va kouri, yo va pran bwa pou yo, e peyi a va rantre dans le calme et de la paix, yo va pran vwa du progrès. Seigneur, nou remèt nan men w frè nou yo ak sè nou yo k ap soufri, Seigneur, kote dekourajman vle anvayi yo, kote dekourajman vle pote yo ale, pèmèt ke yo kapab toujou sonje, Dieu de gloire et de vérité, ke ou se Bondye ki geri, anyen pa echape a rega w, pa gen anyen ke w pa ka fè, sèl sa w pa ka fè se li enposib pou bay manti, e piske ou se Bondye verite, ou se laverite menm, notre Dieu, ou di an toute chose fè w konnen bezwen nou yo, ebyen bezwen de gerizon yo, nou remèt yo ba ou notre Dieu, se maladi ke medsen bay medikaman, anyen pa ka fèt la, maladi ki pa gen tretman yo, Pè, maladi ki parèt enposib, ki kite medsen yo bafo, yo pa konprann anyen nan anyen, yo pa konn kisa pou yo fè, malgre yo gen titre d'expert, men yo pa ka fè anyen nan sitiyasyon an. Ebyen, nou remèt li ba ou, Senyè, paske lekspètiz se ou k genyen l. O, medsen an ka espesyalize nan yon branch, men ou menm ou ka fè tout bagay. Nou remèt tout entre tes mains, ògàn ki pa fonksyone byen yo, ògàn ki ap tonbe an defayans yo, ògàn ki redui fonksyonman yo redui yo. N ap mande w, Pè, ou kapab aji, ou kapab bouste yo, ou kapab restore yo, ou kapab kreye des organes tout neufs, notre Dieu. Paske si Laza, apre lamò, apre 4 jou, e l te gentan gate, ou te pale e tout ògàn yo te fonksyone nòmalman, rien n'est impossible à toi, Père Tout-Puissant. Nou remèt frè nou yo ak sè nou yo ki ap viv nan lenkyetid pa rapò a sitiyasyon k ap devlope, piske w se Bondye k gen plan, nou rete fè w konfyans, nou rete fè w konfyans, nou rete fè w konfyans, jan n repete toutan, Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. Ke vèsè sa a kapab vin tounen reyalite pou frè nou yo ki an difikilte, pou yo deklare lennemi panse l te ka kraze, brize yo, men Bondye nan pwisans e nan otorite l soutni yo. Sa yo k santi ke yo tonbe, sa yo ki santi tonbe an defayans, raple yo ke w se Bondye ki bay fòs a sa yo ki fatige e ogmante vigè sila yo ki tonbe an defayans. Nou remèt nan men w abri sur, menm kant lekonomi ta vle efondre, men sila yo, notre Dieu, ki gen plan pou yo travay selon pawòl ou, Senyè, ou di, sila ki pa livre kò, ki pa mache selon konsèy dè mechan, ki pa rete sou vwa pechè, e ki pa chita nan konpayi mokè, ki pran plezi nan pawòl ou, tout sa l va fè va reyisi. N ap mande w beni l'ouvrage des mains de tes enfants, bénis l'ouvrage de nos mains, tout ce que nous entreprenons, bénis-le, notre Dieu, non pa pou nou enògeyi nou, men w va fè l pou nou, pour la gloire de ton nom. Oui, tu es notre abri, tu es notre asile protecteur, tu es notre retraite sûre. Se nan ou nou konte e n ap tann pou n wè glwa w manifeste pou nou, Seigneur notre Dieu. Tout autre asile est périssable. Se sa k fè nou fè chwa de ou menm, Senyè. Nou vle rete lakay ou, nou vle demere lakay ou. Mèsi pou estrateji sa a ke w ban nou, pou n konnen osi lontan ke n rete nan volonte w, osi lontan ke nou soumèt anba otorite w, lennemi ka rode otou de nou, men l p ap ka devore n. Lennemi ka fè plan de destriksyon, men l p ap mache. Car tu es l'Éternel qui veille sur nous, et tu es l'Éternel qui combat ceux qui nous combattent, Seigneur notre Dieu. Nou priye ou kapab restore, ou kapab padone, ou kapab releve, ou kapab pirifye, ou kapab geri, ou kapab sanktifye, e ou kapab restore la joie de ton salut dans la vie de tes enfants, Père. C'est la prière que nous t'adressons au nom de Jésus-Christ notre Sauveur. Amen et amen. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Jésus est notre retraite sûre. Jésus est notre refuge et notre appui en temps de danger. Jésus est notre rocher protecteur. Nous pouvons compter sur lui et nous devons compter sur lui. Car en lui nous trouvons la paix, la joie, la vie, la guérison, la sécurité. Rete kwè nan Bondye, kite zye w fikse sou li. Lorsque Pierre avait les yeux fixés sur Jésus, li te mache sou mer houleuse la. Men otomatikman li te retire zye l, li te kòmanse fè fon. Si w ta rann ou kont ou vle fè fon nan sitiyasyon an, retounen zye w gade Jezi. Kite zye w fikse sou li, paske lè zye nou fikse sou Jezi, li fè la mer houleuse, la mer agitée tounen beton anba pye nou. Lè zye nou fikse sur Jésus, nou kapab mache sur toute la puissance de l'ennemi e anyen p ap nwi nou. Kite zye n fikse sou Jezi, paske se li ki.